Bonjou zanmi mwen yo, bonjou frè ak sè mwen yo, Bondye beni nou. Maten an, nou n ap fè yon kout pale de 2 Korentyen 5 vèsè 17. 2 Korentyen 5 vèsè 17 di nou, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye la. Oke, kisa sa vle di? Si yon moun ap viv nan Kris la, lòt sa li te konn fè lontan yo, sa l te konn fè, bagay li te konn fè lè l potko konvèti yo, bagay sa yo chanje, kretyen, bagay sa yo chanje, zanmi mwen yo. Si nou te konn ap dòmi avèk moun nou pa marye, nou te konn ap fè fònikasyon, nou te konn ap fè adiltè, bagay sa yo chanje. Nou te konn ap bay manti, nou te konn ap joure lòt, nou sipoze yon lòt moun. Kretyen sinifi nou vin yon lòt moun nan Kris. Mwen ba nou pasaj la, nou va li, nou va ale nan li tout 5 Korentyen, Korentyen 5 lan, l ap bon pou nou. Paske l ap fè plis sans pou nou, l ap fè plis sans paske lè nou li tout Bib la, lè nou li tout 2 Korentyen an, n ale, yon sèl ti pati sa pa tèlman ka kenbe tout, esplike nou tout. Ok, lè w vin yon lòt moun nan, li sinifi si w te konn gen de bagay ou te konn fè lè w potko kretyen, ou sispann fè l. Ou sispann fè li, ou vin jwenn Kris, ou mande, ou priye, ou li Labib ou, ou mande Bondye pou l ba w Sentespri, pou Sentespri kapab gide w, pou kapab kondui w, paske Sentespri se yon limyè, li ede nou pou nou pa, pou lè nou vini pou nou tonbe nan peche, li di nou non, li pale avèk konsyans nou, li ede nou. Se sa k fè nou sipoze viv yon vi pou Bondye kapab jwenn plas nan nou, pou Sentespri ka travay anndan nou. Ok, m pral priye pou nou, pou nou kapab bay Jezi lavi nou, pou nou kapab vin yon lòt moun nivo, pou nou kapab, lè nou vin nan Kris, pou nou ka pa tounen nan menm sa nou te konn ap fè deja. Papa mwen ki nan syèl la, Dieu tout-puissant, Dieu d'amour, Dieu miséricorde, Dieu capable, Dieu fidèle, mwen beni non w maten an, mwen beni non w nan lavi nou, mwen beni non w nan lavi chak moun, Senyè Dye, ki pran desizyon pou sèvi w. Senyè, ou di nan 2 Korentyen 5, vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun, bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo. Maten, mwen deklare nenpòt moun ki vin swiv ou, nenpòt moun ki vin, nenpòt kretyen k ap chache prezans ou, ki vin ba w lavi yo. Se pou tout bagay ki te nan lavi yo ansyen disparèt. Se pou tout sa yo te konn fè ki mal. Se pou tout sa yo te konn antre ladan ki pa t bon. Se pou yo disparèt dans le nom de Jésus. Se pou yo pran desizyon pou yo sèvi w dans le nom de Jésus. Nou priye w. Amèn.